Bonjour à tous nos amis, bonjour à tous nos fidèles téléspectateurs de la T4 Rêve chaîne 48 et merci à tous les amis sur les réseaux sociaux, hein, depuis bien des temps ki akwoche avèk medya nou yo, non sèlman an matyè de bon levanjil, se levanjil sa ke anpil moun resouse tande e pou distraksyon tou, relaksasyon avèk nos émissions. Nou konnen ou toujou konekte ak nou. Antouka, l'équipe de la T4 Rêve chaîne 48 et la radio Changement FM souhaite à chacun de vous une heureuse année dans le précieux nom de Jésus. Jodi a, kòm ou konnen li, zanmi ou, Pastè Raphaël Toussaint avèk ou nan kad yon emisyon espesyal ke n ap reyalize. M genyen de pèsonalite sou plato a, yonn trè abitye, yonn ke w pral dekouvri jodi a. E depi m di w trè abitye, ou konnen mwen vle pale de Pastè Amel Lafleur, ki ede sosyete a, anpil moun konnen nan domèn levanjil. E nan wikenn dènye a la, genyen yon seri de fòmasyon pour les couples mariés ki fè koule bokou d'encre. E anpil moun ap poze de kesyon ke jodi a, atravè emisyon sa, nou pral gen chans pou nou reponn pou ou. Kite mwen salye à tout seigneur tout honneur, Pastè Amel Lafleur, byenvini nan emisyon espesyal sa. Mèsi, Raphaël. Nou salye tout telespektatè chèn 48, tout oditè Radyo Chanjman. Nou salye tout entènot nou yo, kèlkeswa sou rezo sosyo w ap tande nou, w ap asiste nou. Nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ e nou pwofite salye madmwazèl Detimel Lafleur e ki pou la premyè fwa patisipe nan yon emisyon de la sòt. Nou salye tout moun. Ou vini pou mizopwen an konsènan cette formation pour les couples mariés. Bon, les raisons d'être du mariage, différents types de sécurité, la romance dans le mariage, différents types de romance. Se te sa ki t ap dewoule jedi 29 desanm 2023. Bon, Pastè Amel Lafleur, mwen menm de lwen m t ap pran fòmasyon an. E nou ka di gen anpil bagay ki di, men kite m resevwa, alò, madmwazèl Detimel Lafleur, kite m di bonjou e byenvini nan emisyon espesyal sa a. Bonjou, mèsi frè Raphaël. Non mwen se Detimel Lafleur. Mwen etidye nan l'Université de Pennsylvania State University. Mwen se yon enjenyè mekanik nan sosyete Amerik la. Mwen gradye apre 4 an. Donk, mwen kontan pou m la avè w. Trè byen. Alò, pa gen gwo kesyon ke n ka poze. Depi nou gade Pastè Amel, nou wè madmwazèl sa a se pitit li. Donk, se vre pou les preuves, toutalè, teknisyen nou yo pral fè nou genyen d'autres informations konsènan papye li. Men, Pastè Amel Lafleur, m kontan pou m resevwa w avèk pitit fi ou. Èske se premyè pitit fi oubyen dezyèm? Alò, pou m reponn kesyon an dirèk, se twazyèm pitit fi mwen. Twazyèm pitit fi m, premyè pitit fi mwen, rele Denzy Merly Lafleur. Dezyèm pitit fi mwen rele Merley Ketsy Lafleur. E li menm, twazyèm pitit fi mwen ki se Detimel Lafleur. Se twa pitit fi byolojik mwen gen. Dakò? Alò, yo se jimèl yo ye, men pa prensip biblik, sa k sòti avan l pli gran. Ok, trè byen. Trè byen. Sa k sòti avan l pli gran. Ok, sa fè konbyen fòmasyon di jan ke w òganize? Poukisa jodi a nou, alò pou fen dane sa, ou te chwazi medyatize yon tèl fòmasyon ke mwen menm li itil mwen, men petèt gen moun ki t ap renmen konnen sa, paske mwen m konnen se pa premyè fòmasyon w ap òganize pou les couples mariés. Bon, an tou premye lye, nou tyen a eskize le gran piblik pou fason m ta santi yo deranje. Men ki pa t objektif nou. Objektif nou se te ranje plis. Ok. Ou konn sa etone m anpil, di fèt ke mwen anpil moun gen plizyè moun ki deranje, pandan ke objektif mwen, se te ranje. Ok. Donk, enteresan. Donk, lè moun deranje, an tèm pwòp, an sosyoloji, ke l te gen rezon, ke l pa ta gen rezon deranje, ou menm avèk objektif sen ou te genyen an, ou just mande moun nan eskiz. Nou mande eskiz dèske gen moun ki deranje, dèske gen moun ki apreyande l mal. Men objektif nou, kòm nou toujou ap travay sou sa, se te ranje moun davantaj. E nou eskize tout sosyete a an jeneral, ke sa deranje yo, men objektif nou, se pa t pou deranjman, an oken sans. Okontrè, m se yon konseye konjigal, chak ane, m fè joune avèk koup marye, ba yo fòmasyon kòman pou yo viv a de, e gen plizyè zane m pa ka fè joune akoz turbilans sosyete a, peyi a. Donk, nou fè de fòmasyon o nivo lokal. Donk, se yon fòmasyon rityèlman chak ane toujou fè rankontre avèk de koup, ba yo de nosyon pou yo kapab viv byen. Donk, òdinèman ane sa a, nan objektif plizyè moun, anpil, anpil moun nou gen aletranje k ap mande fòmasyon, nan tandans sa a, nou medyatize rankont lan, e nòmalman pou l rive jwenn yo dirèkteman. Ok, ok. Èske w la? Donk, lobjektif se ede moun sa yo ki de lwen. E lobjektif se ede moun sa yo ki de lwen. Ok, ok. Donk, laprèv an byen si w al gade kantite moun lè n fin lage sa sou rezo a, anpil moun gade, anpil moun ap voye konpliman ban nou. Konsa tou, gen moun gen dwa pa renmen n, donk nou eskize tout moun sa yo. Ok, trè byen, trè byen. E a remake, fò n di, moun k ap remake, moun k ap gade emisyon, alò, rankont lan, fòmasyon an, m santi ke w gon bon relasyon avèk pitit fi w la, m santi nou alèz. M t ap renmen nou fè yon ti pale. Kòman sa ye? Bon, èske se mwen ki ta pou pale anvan oubyen enjenyè Duty? Bon, m pa gen pwoblèm pou m pale. Ok. Mwen leve nan yon fanmi de 6, 8 pèsòn. Papi avèk manmi Esther fè 6 timoun. Donk mwen leve nan yon gran fanmi. Depi lè m ap leve m piti, m jwenn papi m avè m, mwen jwenn manmi m avè m. Se yo menm ki baz edikasyon m. Donk, pandan m ap grandi, papi se yon papi cheri m li ye. Non sèlman li edike nou, men li montre nou sa k rele lamou, li montre nou sa k rele jwe, li montre nou sa k rele aji dan le sosyal. E li fè travay li antanke papa pou l voye nou tou lè 6 al lekòl e pou n reyisi. Si m kapab yon enjenyè jodi a aprè le Senyè, se akoz de papa m. Donk, yon timoun ki te leve, papa l te kite l, oubyen papa l pa t fè ka de li, jodi a l pa t ap menm parèt, menm e si l te parèt, li te ka fè gwo deblozay. Sa vle di pou ou menm, se pa yon big deal pou papa w pran egzanp o milye de yon fòmasyon. Non, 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 sa pa. Sa vle di sa pa deranje lespri w menm. Non, li pa te ka deranje lespri m. Premyèman, mwen leve a papa a. Ok. Mwen abitye a papa a. Ok. Mwen jwe a papa a. Mwen konn papa a. Ebyen. Epi, m pa yon timoun. Sosyalman palan, entèlektyèlman palan, mwen pa yon timoun. Donk, ou konn sa papa w pa gen dwa fè w, ou konnen sa l ka fè w. Oh, sètènman. Ok. Bon, wè, se byen. Se enpòtan. Donk, gon ti pwoblèm nan sosyete a, relasyon pè e fi prèske pa genyen. Relasyon pè e fi prèske pa genyen. Pitit fi m yo, m regrèt, m oblije di sa ankò, aprè madanm mwen, se yo menm ki mennaj mwen. Wè, wè. M pa konn si w sezi. Kòman ou set up lespri w pou di sa w ap di a? Bon, kounya la, Non, paske ann desann pou kèlke moun ki ka pa konprann. Desann. Desann pou yo. Nan edikasyon familyal. Lè w wè edikasyon familyal, ou wè ladan l edikasyon seksyèl, pou montre timoun yo ògàn yo, pou montre yo tout wòl ògàn yo, tout kòman yo fonksyone, e pou montre delimitasyon ògàn yo genyen, e an menm tan tou limitasyon ògàn yo genyen, pou yo pa itilize nenpòt kòman. Ou montre challenge ki gen nan ògàn yo, ou montre relasyon ki gen ant frè e sè. Alò, ann di montre a, se pale, se pa Men, montre, sa vle di ansenye. Montre. M ka konprann ou, ou genlè pridan avèk, ou genlè pridan avèk lè tèm. Wi. Montre yo, m ansenye yo kòman relasyon avèk lè frè, avèk frè yo. M ap pran yon egzanp de Deti. Gon lè gran frè l ap frape dèyè li, epi l pa kontan. Antanke fi, li pa kontan. Li vin pote m plent. M di Deti, gran frè w se gran frè w. Li nan lòd li, li pa fè w anyen. M di si l bezwen tape dèyè yon fi, se ou menm ki nan kay la avè l. Li santi se ti sè w li ye, l ka frape dèyè w. M di si l al fè l sou yon fi deyò a, l ap pran nan zen. L ap pran nan zen. M di li pa fè w anyen de mal. Donk sa se tout sa yo k rele edikasyon seksyèl. Tout sa yo rele edikasyon seksyèl la. Dakò? Mwen menm, pitit mwen yo konn ap pase bò kote m, m tape dèyè yo, epi lè yo gade m, yo ri. Swa yo vole sou mwen, yo jwe avèk mwen, etsetera. Sa yo rele anbyans familyal. Donk, pitit mwen yo, yo kouche bò kote m. Jiskaprezan, lè m kouche sou kabann, se plezi yo pou yo vin kouche bò kote m, pou yo dòmi bò kote m. Mwen menm tou, si yo nan chanm yo, m ka, pou m ba yo yon womans familyal, yon womans patènèl, m gen dwa al kouche bò kote yo, yo santi yo byen, yo kouche sou bra m. Sela vle di ke se mwen yo ka fè sa, li poko gen mari. E menm lè li arive gen mari, womans sa m ba li a p ap sòti. Abitid sa a p ap sòti nan li, yo konnen yo gen yon papa womantik k ap ba yo love, k ap ba yo afeksyon tand, afeksyon sèn. E sa fè l di w, Ke l pa sote. Li pa timoun. Sela vle di ke si se yon afeksyon ki pa sèn m t ap ba yo, m ta ba yo nan chanm, y ap di non. Paske m fòme yo, non sèlman yo gen kapasite, yo gen kapasite entèlektyèl, yo gen kapasite sosyal, men an menm tan tou, se sont des chrétiennes, des ouvrières du Seigneur. Dakò? Donk, an kèlke sòt, nou alèz, nou alèz. Si m nan chanm mwen, m ap, m an slip, li ka antre sou mwen alèz. Paske edikasyon m ba yo a, se de manyè ke pou lè yon gason deyò vin pale avèk yo, pou pa vin pot nenpòt bagay ba yo. E sa fè jiskaprezan, nan laj yo pase nan tout inivèsite Etazini, pa gen gason ki ka gaspiye yo. Se fòmasyon sa a nan objektif mwen m vle bay, epi pou n montre piske m prale m alèz a pitit mwen e m ap fè yon fòmasyon de baz tout asanble a vrèman ap rejwi de fòmasyon yo. M di m ap ba yo yon senp egzanp. Wi, yon egzanp, yon senp egzanp. Pa menm egzanp pratik. Wi, yon senp egzanp. M ap ba yo yon senp egzanp. M di paske m t ap pale de pwogrè dans le mariage, gen anviwon 12 pwogrè dans le mariage yon moun dwe fè. Depi w pa fè sa yo, maryaj ou gon pwoblèm. Est-ce que tu vois? D'autant plus, m t ap pale de, m t ap pale de romantisme. M t ap pale de plizyè sòt de romantisme. M pale de romantisme familial, m pale de romantisme akademik, m pale de romantisme, romantisme conjugal, m pale de romantisme sexuel, m pale de romantisme ministériel, m pale de romantisme spirituel. Wow. E tout sa m ap di la, anpil moun pa konnen yo. Non, bon, sa, ou mèt di l ankò. Bon, e fò nou, wi, se trè enpòtan. Donk, se nan womantis, lè m ap pale de womantism seksyèl, m di lè w gen yon madanm, ou gen yon mari, se pa sèlman yon sèl pozisyon nan womantis pou moun nan santi l, paske Bib la di pou w enivre w damou. Bib la di pou w pran plezi avèk fanm marye w, avèk mari w. E ou p ap etone gen moun petèt gen bagay li te ka konnen peche l ye. Men lè w vin fè fòmasyon an, w ap montre gen de bagay. Gen moun ki te ka panse peche l ye. Pitit mwen yo, m fòme yo, li gen pou l marye byento. Donk, m ba yo fòmasyon, m ba yo fòmasyon kòman pou yo, paske la sexualité, la bonne sexualité, se yon rejwisans li ye, se yon plezi ke li ye. Gen yon. Donk, w a eskize mwen, m sèlman fè yon demonstrasyon de yon pozisyon. Yon senp demonstrasyon. Yon senp demonstrasyon de yon pozisyon, yon mari ak madanm ka pran. Li menm li konn fòmasyon m ba yo, li pran yo byen. Lè m ap pran ankò, men sa m di pastè Raphaël, mwen di etandone madanm mwen pa la. M ta pral poze w kesyon sa. Mwen di etandone madanm mwen pa la, ou gen pitit fi w. M gen pitit fi m la, m ap pran pou m bay demonstrasyon an. Ok. On demonstrasyon, m kapab di ankò teyorik. Teyorik, wi. M t ap renmen ajoute ke montre yon pozisyon, se pa yon afè two, two lou. Paske mwen leve nan sosyete amerikèn. E youn nan konfli yo genyen, se ke kiyès k ap edike timoun yo seksyèlman palan? Èske se paran yo, fanmi yo, oubyen èske se lekòl la k dwe fè l? Lekòl yo ap batay pou yo fè l. Lè m leve lekòl, m jwenn yo vini avèk kou pou yo edike timoun ki nan sizyèm ane, timoun ki nan setyèm ane, timoun ki pa nan gwo laj, menm timoun ki poko menm fòme menm, yo fè kou a nan klas la, yo montre w diferan pozisyon. Lè yo montre m diferan pozisyon, m al lakay mwen, m kwè m t ap fè swa senkyèm ane oubyen sizyèm ane lè sa, ou, ya, anviwon tan sa yo, m al lakay mwen, m eksplike manman m sa yo fenk sot aprann mwen lekòl Etazini. Donk, edikasyon seksyèl la, se pa yon bagay ki nouvo, se pa yon bagay ki, Oubyen ki hors de sosyete a, kòmsi sa pa dwe fèt, etsetera. Donk, lè yo fè edikasyon seksyèl mwen, yo fè l nan sans pa yo. Lekòl la, e tout sa yo te gen ladan l, ou ka imajine y ap montre yon timoun sa nan lekòl li, san konsantman paran l, san konsantman paran l. Epi, yon moun ki konseye konjigal, li vini, li montre legliz li, ke li grandi avèk, li montre, li ankadre, l ap montre tout sa, li gen kalifikasyon pou l fè l. Moun yo menm kalifikasyon nou, yo nou pa t konnen. L ap montre yo sa, epi sa se yon eksplozyon. Bon, èske se yon pwoblèm kiltirèl? Èske se yon pwoblèm de nivo sosyete nou an genyen? Èske se yon pwoblèm de konpreyansyon oubyen èske se paske se ou k fè l? Tout kesyon sa yo, nou ka poze yo. Paske an reyalite, nou genyen yon entènot ki di, enfin, je réalise que seuls les blancs sont romantiques. M pa konnen si se yon fransèz ki ap gade l, m pa ka di w si se yon ayisyèn k ap viv an Frans, men m t ap li kòmantè li a pou l di pastè sa a, an fransè, li di pastè bravo, Trè bèl fòmasyon, e li vin reyalize ke sèl les blancs sont romantiques. Paske te gen anpil moun ki t ap pale anba live la, ap di se trè byen, men nou pa t renmen sa, etsetera. Men li menm, m wè l konprann sa. M pa konn si se nan sosyete l ap viv la, m pa konnen kisa k te nan tèt li. Donk, sa vle di, èske se yon nivo kiltirèl, èske se sosyete a, èske se paske se pastè Amel Lafleur ki fè l, èske se pwoblèm sosyete, kilti, oubyen èske se ou menm ki pran egzanp lan, ki bay rezilta boom sa k genyen pou wikenn nan nan fen dane a, ki sa k fè sa menm? Bon, lè w ap fè yon etid, yon etid sosyo-espirityèl, m pa kwè se sa m di a k gen pwoblèm. Vwala, fò nou poze kesyon yo. Paske. E ekskiz la se pa pou fòmasyon an ou vin mande ekskiz la. Non, m vini pou mande ekskiz dèske sosyete a deranje. Vwala, vwala. Fò n fè presizyon sa a. Se enpòtan. Dakò? E ou gen dwa, m gen dwa konn, m konn kale yon, fwete yon pitit mwen. Lè fini m mande l padon. Ok. M mande l padon dèske. Se pa ke koreksyon an pa bon. Se pa ke koreksyon an pa bon. Ok, ok. Men ki fè ke kou a fè l mal. Ok. Kou a fè l mal, men objektif mwen se te koreksyon. Waw. Men yo la, lè fini m pase men nan kou l. Waw. Nou pa fin bat nou di l retire kò w sou mwen. Non, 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 non. Sa pa janm fèt. Sa pa, li pa edikasyon, pa fòmasyon. Lè w fin disipline yon timoun, ou fin di li aksepte koreksyon an, se pase men nan kou l pou w montre l c'est un père, c'est un papa, c'est un papi, c'est un ami. Antouka, Pastè Armel Lafleur, sosyete ayisyèn nou an, li lwen. Paske sa w ap di a la, c'est la bonne pratique de nos, des parents haïtiens. Fin bat timoun nan epi deplase sou mwen la pitit, deplase w la. Sa a se bagay nou wè, nou wè. Tandis ke ou pa konn sa yo rele psychologie de l'enfant. Tandis ke psychologie de l'enfant an, lè papa l oubyen manman l fin kale l, kisa l bezwen? Li bezwen retwouve l nan pye papa l, nan pye manman l ankò. Pou l di, ce n'est pas un ennemi. Se pa yon ènmi k frape m, men c'est mon père, c'est ma mère. C'est pour mon bien. C'est pour mon bien. Pitit fi m Dendy, m konn fin tape l, apre yon ti tan, li jwenn mwen pase men nan kou m, Dadi, n ap souri. Ok. Ça c'est la bonne éducation. La bonne éducation. Alò, nou gon pwoblèm nan sosyete a, jounalis Raphaël, sosyete nou an vrèman akayik. Alò, lè m di akayik, sosyete ayisyèn nan, lè nwa tou, menm Dutty fè m pa de sa, li di menm lè nwa Ozetazini yo pa fòme. Menm lè nwa Ozetazini, anpil pi wo statitik pou moun ki pa gen fanmi tankou papa kite kay yo, se pou lè nwa. Pi wo abòsyon ki genyen se pou lè nwa. M pa gen dokiman yo avè m, men si w al fè rechèch, ou se yon moun ki vle konnen plis, w al fè rechèch, w ap jwenn se lè nwa Ozetazini ki plis gen papa kite kay yo, epi manman ap leve timoun yo pou kont yo. Sa fè w ap wè lè nwa Ozetazini gen anpil diferans ant lasosyete nwa e lasosyete blan Ozetazini. E bak pou kòmantè moun nan te fè a, ke lè blan sont plus romantiques. Yo jwenn papa yo, manman yo anndan kay, leve avèk yo, e poutan lè nwa, anpil fwa, yo fè pitit jèn, epi papa a kite. E mwen menm m te leve nan yon lekòl kote ke m te wè fi ki ap vin ansent, antre anndan klas, tou ansent. Papa kite, avèk jèn fi m te konn jwe dè spò, paske m te yon spòtif anndan high school mwen, jèn fi yo, yo gen mennaj yo, yo ansent, papa kite, se konsa l te ye, e lekòl mwen te domine pa la race noire. Ok. Se enpòtan. Donk ou ka wè diferans lan, men premye lanmou, premye ideyoloji, premye nosyon de l'amour de yon bòn fanmi, mwen jwenn li lakay nwa. Poukisa mwen gen yon papi konsa, mwen gen yon manmi konsa? Ou pa konn si w sezi. Donk sa vle di sa se yon etid an pwofondè k pou fèt. E sesi, m poko fini avèk etid la. Ok. M pale sèlman de pwogrè. M gen 12 ki dwe genyen nan yon maryaj. Maryaj pa pou detwi. Maryaj se pou le progrès de l'un et de l'autre. Ok. Dakò? M ap pale de romantisme conjugal. M poko pale de sa. Se apèn m te touche kèlke pwen. Apèn. Dakò? Fò moun yo konn sa k romantisme conjugal. Epi tou, youn nan bagay ki genyen, Pastè Amel Lafleur, ki son ipokrizi de nos côtés, m pa konn si se jan Madmwazèl Dendy ap di l la, se o kote des noirs. Moun nan sa l ap pratik l ap fè a, l pa vle tande yo fòme l sou sa. Se menm jan w t ap eksplike ke nèg la gen dwa pral nan relasyon a madanm ni epi l di cheri etèn limyè a non. Wi. Sa vle di si l gade l peche oubyen si l gade l gen pwoblèm, ou pa dwe se yon pwoblèm. E mond pwotestan nou an pa fòme. Moun nan pral nan relasyon a madanm ni, li di etèn limyè. M pa konn si w konprann. Li nan chanm fème. Kòmsi ou konn gen moun ki marye, mari a pa ka antre al benyen a madanm ni. Non. Se pa yon wont. Se pa yon wont. Ou pa bezwen fèmen limyè a. Eben vwala. Eben kounye a la sa se edikasyon pa w ki bay sa. Se edikasyon ki pral montre moun nan sa, men nou sòm okouran nan sosyete nou an. E jiska prezan, jounalis Raphaël, gen moun ki marye gen 5 an, 6 an marye a, madanm nan pa alèz pou l rete ni kò devan mari l. Et. Bon, finalman, mwen menm se fòmasyon sa m ap fè anndan legliz. Ou konprann? Madanm nan pa alèz pou mari a wè kwis li anndan chanm. Anndan chanm prive, wi. Prive, wi. Donk, où est le romantisme du mariage? Donk, mwen menm, m p ap travay pou fè sosyete a wont. Non. M ap travay pou m konstwi yon sosyete nan nivo pa m. M pa konn tout bagay. M ka fè yon erè. Men lespri m trè pozitif. Ki moun ki pa fè erè? Petèt, m pa t panse kote m te objektive m nan, se te fè le byen. Men m pa t panse si gen moun ki t ap deranje. Dakò? Donk, ankò, je m'excuse pour le dérangement, mais la formation reste et demeure ce qu'elle est. Voilà, deux points seulement abordés. C'était, ou te wè, les raisons d'être du mariage. Raison d'être du mariage, c'est pour le progrès. Ok, la romance dans le mariage et différents types de romance. Anpil presizyon fèt, e kite mwen di pastè Amel Lafleur mèsi, e m panse l gon mo, e madmwazèl Dutty ki te reponn a envitasyon espesyal sa a. M ap kite nou pou nou bay mo espesyal. Wi, madmwazèl Dutty, èske. N ap bay les femmes d'abord. Les femmes d'abord. Bon, se te yon plezi pou m te ka la avèk nou. Mwen vle di an konklizyon ke si mwen menm mwen kapab yon jèn fi reyisit, dabò se le Senyè, se papa m, mwen leve nan mitan yon, nan high school, nan mitan la ras nwa domine, e m te gentan esplike sitiyasyon an. M al nan kolèj nan mitan gason blan, mwen soti avèk tout kretyente m, mwen pa ansent, mwen kenbe chastete m, mwen antre nan kolèj, mwen fè katran nan jeni, tout antouraj mwen se gason, e m pa pale de gason ki gason senp, gason k konn panse, gason ki konn, ki gen mwayen, ki gen, ki byen ekipe nan sosyete a, ki anviwon laj mwen. Mwen pale avè yo, mwen kowòdine avè yo, mwen soti, pa gen youn ki touche m. Donk se yon edikasyon k fèt, se yon travay ki fèt, e papi m tèlman cheri m, li montre m kòman tout sa dwe ye, kòman pou m pale avèk yo, kòman pou m aji, kòman pou m konprann yo, e kòman pou m travay nan sosyete a, si m kapab reyisi jodi a, se gras a le Senyè, aprè sa papa m, manman m. Bondye beni nou. Merci beaucoup. N ap raple ke w se Dutty Mel Lafleur, twazyèm pitit fi pastè Amel Lafleur. Pastè Amel Lafleur, yon mo espesyal, kisa l t ap ye? Bon, mo espesyal, e pou mwen, premyèman, mwen remèsye tout ekip chèn 48, Radio Changement, mwen remèsye enjenyè Dutty ki te reponn a lapèl, reponn a lapèl pou l te vin patisipe nan emisyon sa a e pou l te pòte eklèsisman pou tout moun. Gen moun ka rive di se madan Jack. Rete. Etsetera, se madan Fidèl, se yon lòt Fidèl, etsetera. Se trè byen. Nou apresye ou menm ki, nou remèsye w dèske ou te reyalize yon emisyon, menm si l pa long, men deklèsisman. E nou apresye tout sosyete a. Ankò, nou di w mèsi avèk objektif pou nou mande w eskiz pou davwa ou deranje, an menm tan tou avèk yon objektif pou nou te toujou fè di byen. E objektif mwen ap rete toujou de mèm pou nou fè di byen. E si e sèlman si ou ta deranje, nou mande w eskiz, paske se pa objektif nou sa deranje moun, okontrè, se konstwi jiska lamò, jiska lafen, e ke benediksyon pou tout moun, ke w te byen, ke w pa t byen, benediksyon pou ou, ke le Senyè retabli w apati de sèt emisyon pou la glwa de Dye. Mèsi. Vwala, mèsi paske w te ansanm ak nou. Nou remèsye tout ekip la. Se te yon limyè ke nou t ap fè konsènan se dosye. Se te le jeudi 29 décembre 2023, kote Pastè Armel Lafleur t ap prezante yon fòmasyon sur, pour les couples mariés, sur les raisons d'être du mariage, différents types de sécurité, la romance dans le mariage. E te gen yon egzanp senp ke l te pran, e kounye a la, li prezante ekskiz li pou moun ki pa t konprann egzanp sa ke l te pran avèk twazyèm pitit fi li. Donk, mèsi ankò, e nou swete w rete konekte avèk rezo nou yo, paske fòmasyon an poko fini, e li genyen lòt pwen yo, li rete 10 pwen pou l wè. Pastè Raphaël, m gon bagay m t ap renmen ajoute. Sa ki fèt la ka deranje sosyete a dan le gran, men li pa deranje m, paske mwen vrèman abitye avèk papa m e mwen wè s on fòmasyon li ban mwen, non sèlman sa ki an preparasyon pou le maryaj e on fòmasyon li bay dè koup marye. Donk li ka deranje lasosyete men li pa deranje m ditou. S on bagay tou nòmal pou mwen. Voilà, l'explication de la troisième fille de Pasteur Amel Lafleur, de Ti Mel Lafleur, ki pote anpil presizyon ke m renmen. Donk, ou menm k ap gade videyo sa, li p ap long, ou ka kenbe li. Depi yon moun pataje yon negatif avè w, fè l wè limyè sa pou nou, e nou si e sèten ke l ap itil sosyete a. Mèsi ankò, e nou ba w randevou pou yon pwochèn fwa.